Hello bèl fanatik mwen yo, maten an mwen se machann pwason. Pase pou yon moun bo pwason chak jou, prefere l montre w peche. Alò ke mwen gen yon zanmi m, mwen te di l ke mwen pa gen travay, li di l ap montre m peche. Mwen fin peche pwason, kounya mwen pral vann pwason. Mwen gen 3 kalite pwason. Sa a se Porgy fish, sa se king fish, sa se tilapia, sa se snapper. Alò nan 4 kalite fish sa yo, kiyès ke n ap achte? Snapper, king fish, tilapia, epi porgy fish. Alò, men pwason an, moun k ap achte prese vit paske mwen genyen anpil kliyan. Envite zanmi nou vin achte pwason nan men m. Epi si nou renmen pwason an, like li, kòmante epi pataje. Mwen renmen nou anpil se zanmi pa nou VL.